Ou wè la, nan Western Union. M ap 150 ewo pou m vin fè yon kado. Yon moun ki rele m yè swa, li esplike m yon pwoblèm ke l genyen. M chwazi fè l kado 150 ewo. Ou gen dwa wè. Anfèt, gen yon moun ki fè m yon mechanste tou. Nòmalman, m voye yon kòb pou yon moun Ayiti, ke m te pase pa yon moun. Moun nan fè moun nan yon mechanste e l fè m yon mechanste tou. Paske m te vle ede moun nan. M te vle ede moun nan. M voye 100 dola fè moun nan kado. Pa yon vwazinaj li te kontakte m, li te di m moun nan malad. Epi, piske moun nan pa t gen yon telefòn pou l ekri m, epi lè m voye 100 dola pou moun nan, moun nan di m l ap remèt kòb la pou mwen, epi se menm moun sa ankò, m pa ka di w si moun nan se manti ke l ap ban mwen tou. Se menm moun sa ankò ki ekri m maten an la ki di m moun nan resevwa lajan men moun nan pa ba l lajan. Baz, kòm m sonje yon gason ke w ye, si w fè sa menn, sa se yon mank de respè li ye, se paske w pa respekte tèt ou menn. M p ap ba w manti, sa fè m mal anpil. Paske tankou mwen, mwen menm se pa tankou atè ke m jwenn kòb. Si m chwazi ede yon moun ki nan nesesite menn, kòm mwen t ap pale avè w, ou te gen dwa di m men ki pwoblèm ke ou genyen tou. Si m te ka ede w, m t ap di w m ap ede w. Oubyen m te gen dwa di w fè yon ti tann mwen epi mwen si se mwa k ap vini m ap ka ede w, m t ap ede w. Yo, m voye kòb la menn, m fè w konfyans antanke moun ki te kontakte m, ki di m se ou menm ki kontakte m, ki esplike m ki pwoblèm moun nan genyen, nòmalman ou fè m pale a moun nan, ou di m w ap remèt kòb la pou mwen, m voye 100 dola ba ou, ou resevwa lajan an, jiskaprezan moun nan di m li rele w, li pa ka jwenn ou, ou pa remèt li lajan. Baz, sa se yon mechanste li ye, kòb sa, si w manje l konsa, li p ap fè w byen paske se pa pou ou m te voye l. Nòmalman ou fèt pou respekte tèt ou zanmi, m pa ka di w kisa ou pran kòb la ou fè men m espere ke ou ekri m pou w esplike m poukisa k fè ou pa remèt kòb la menm. Paske, yo, se pa atè m jwenn lajan men. Si w esplike m yon pwoblèm ke yon moun genyen, ou pa t rele m pou tèt ou. Si m fè w konfyans, m voye yon kòb pou ou, ou fèt pou te remèt kòb la. Anfèt, sa pa fè m byen baz. E m tou pran egzanp tou, nenpòt moun ki ekri m, k ap esplike m yon pwoblèm ke se swa yon fanmi oubyen yon zanmi genyen, but m p ap tande paske nan anpil nan nou menm nou pa serye. Si se pa yon pitit ki rele m pou yon manman oubyen yon manman ki rele m pou yon pitit oubyen yon papa ki rele m pou yon pitit, m p ap tande paske anpil nan nou menm nou pa serye. Se sèlman sa m te vle di nou. Nòmalman, m gen foto w, m p ap afiche w paske m wè ke ou pa gen respè pou tèt ou, men mwen menm, m ap respekte imaj ou frè m. Pou moun ki panse se manti ke m t ap bay yo la, transfè a gentan fin fèt. Transfè a gentan fin fèt mezanmi, a chak grenn ayisyen mezanmi nou fèt pou n gen respè pou tèt nou. M p ap ban nou manti, sa w wè moun nan fè m nan, sa fè mal anpil, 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 anpil paske nòmalman, nòmalman ou ekri m pou yon moun ki nan nesesite, ki gen pwoblèm, ke ou fè m voye 100 dola pou li, ou pran kòb sa ou pa bay li, nòmalman ou fè m mal, ou fè moun nan mal, e ou menm ou moutre ke ou son 100 respè, ou son 100 valè. Ou moutre ke ou pa kwè nan tèt ou. Ou t ap pale avè m si w te gen pwoblèm, ou te fèt pou te esplike m men ki pwoblèm ke ou gen mwen menm, si m te kapab m t ap ede w. Men si m fè w konfyans, m voye kòb la pou ou, e kòb sa ou pran l, ou pran l, m pa konn kisa w regle avè l, pandansetan ou kite moun nan nan pwoblèm ke l te ye a, pandansetan se kòb, se pou moun nan ke m te voye kòb la, sa son mechanste li ye zanmi. Sa pa fè m plezi. Antouka m renmen nou anpil e m ap toujou mande Bondye pou l toujou ban m posiblite, menm si m pa ka ede tout moun men menm si e de twa grenn moun depi m ka ede m ap toujou ede. Mèsi anpil ke m renmen nou.